E se konsa pwason nou an te epise. Ok. Se konsa nou te epise pwason nou an maten an. Yon zanmi k ap gade nou, ba nou tapote, ba nou pataj. E konsa m te epise pwason an, nou pral fè pwason. M ap wè la diri gentan nan dife la, diri ap bouyi. Diri ap bouyi nòmal la. Madanm mwen te leve anvan. M ap wè diri ap bouyi, nou pral prepare pwason an. Ay jan l te epise yè, m ap montre w la maten an. M kwè ke ou kapab pataje. Bonjou a chak zanmi k ap monte. Nou salye nou tout. Jodi a nou pral prepare pwason an. Ki p ap deranje pwoseswa moun, ok? Dakò? Ke m swete Bondye beni chak grenn zanmi k ap monte nan live la, ki p ap deranje, ok? Jodi a n ap gen ti bannann, yon ti sòs pwason, yon ti diri ak pwa wouj. N ap gen yon ti malanga tou, paske nou gen yon ti malanga la, nou p ap kite l, n ap bouyi l tou pou n kapab manje. Ke m swete Bondye beni chak moun maten an ki pral enjoy videyo a. E konsa nou te pote pwason an pou wè jan pwason an te epise. Oh, nou gen yon bagay nou pa t mete wi. Pèsi, nou pa t rache pèsi non mezanmi, tèt chaje. Ah, eskize m sa. Men n ap met pèsi bouyi ladan l ki p ap deranje, ok. Mèsi anpil, Bondye beni nou. Tchaw, tchaw.